Sa k ap fèt tout moun? Kòman nou ye? M panse ke nou anfòm. Si w fenk sou tonbe sou videyo sa, m ap di w e bonjou, kòman w ye? E m ap di w mèsi paske w klike sou imaj lan, le fèt ke videyo sa enterese w. E non pa m se Moyer. M se yon jèn fotograf e m gen yon tan m pa lage videyo sou chanèl la, m ap eskize nou oprè de nou menm ki toujou ekri m sou Instagram, ki toujou ekri m sou WhatsApp, ki toujou ap mande m kòman yo ye, kòman sante a ye, aktivite yo. So m ap di yon mèsi avèk ou menm ki toujou ret abone avè m, ki toujou tcheke sou mwen, sa vrèman fè enpòtan. Jodi an e sijè m pral pale a se yon sijè ki vrèman enpòtan konsènan fotograf yo. Ou menm ki nan domèn fotografi, ou menm ki nan domèn videyografi, ou menm ki gen yon antrepriz tou, m panse ke l ap ede w anpil. Paske e se yon videyo m panse ke ki global. E sa k fè kòmsi m pran le tan, m pran le swen m analize l, m wè l enpòtan. E m di konsa ke bon m fè videyo a pou nou, m panse ke l ap e pote yon chanjman pou nou nan antrepriz nou. Videyo an de kisa pral pale? Li pral pale de e teni nou sipoze fè pou antrepriz lan. Lè m di teni, tankou ou menm ki gen yon antrepriz, ou sipoze fè chemiz pou li oubyen ou sipoze fè mayo pou li. E konsènan fotograf yo, ti mesye, si nou renmen mayo, n ap fè mayo avèk kole. Si nou renmen chemiz, n ap fè chemiz swa manch long, swa li manch kout, sa va depann de ou menm. E poukisa mwen di ou sipoze fè yon chemiz pou antrepriz la? Premyèman, e sa m analize, lè ou se yon fotograf oubyen ou se yon videyas oubyen ou gen yon antrepriz, lè moun nan parèt nan antrepriz lan, lè l wè majorite moun gen menm teni, li gentan konnen sa se yon ekip, paske li wè nou pa diferan. Lè konsa, e lè ou menm ou gen pou al fè foto nan yon maryaj, nan yon pwogram, depi ou deplase avèk ekip lan, tout moun gen menm e teni, moun nan gentan konnen ke si l adrese w, mesaj sa ap rive jwenn antèt lan, si ke l adrese antèt lan, mesaj la ap tou rete nan men antèt lan, konsa antèt lan ka pataje l avèk ekip li an. Men lè nou chak nou gon mayo diferan, nou gen yon chemiz diferan, l ap difisil anpil pou moun nan idantifye nou. E anplis tou, lè ou deplase an ekip, yon sa se yon konsèy, lè w deplase avèk yon chemiz oubyen yon mayo ki gen logo antrepriz lan sou li, kliyan an plis bay kòmsi travay ou an valè, li wè ke se pa kòmsi moun ou tcheke pou vin ba l yon sèvis, men li wè ke se yon antrepriz ki debake ki pou ba l yon travay pou l satisfè. E m panse ke ou menm ki fotograf, swa w nan pwovens, swa ou nan Pòtoprens, fè le maximum d'efforts ke w kapab pou w ka jere teni w nan antrepriz ou a. Lè konsa, l ap ede w avanse, l ap ede w fè kòmsi plis non. Lè moun nan e nan aktivite an wè logo an, li gen dwa pa sonje non w, men l ap di, a, te gen yon fotograf m te wè nan yon maryaj, men kòman yo te rele, men te gen yon fotograf m te wè nan yon event, nan yon aktivite kòmsi kiltirèl, aktivite kòmsi politik, m te wè logo sa yo, e moun sa yo m te wè travay yo aprè, m te renmen travay yo anpil, èske w ka ban m yon travay konsa? Lè konsa, l ap pi bon pou ou, ou menm ki gen yon antrepriz, pou w fè logo nan kòmsi yon t-shirt. E lè konsa l ap ede w avanse plis, l ap ede w fè plis pwomosyon. Paske se yon pwomosyon ou fè endirèkteman san ke ou pa atann pou w ta fè yon pwomosyon. Pwomosyon pa sèlman se lè w pran yon kòb ou mete sou yon kat de kredi, ou peye Facebook, ou peye Google pou w ka fè yon pwomosyon. Men pwomosyon an fèt sou sur tous les points ke ou menm ou gen dwa pa t menm panse, paske se estrateji ki fè mwen rantre plis kòb. Domèn fotografi an, jan m toujou ap di l, ou menm ki se fotograf ki fenk ap kòmanse, bat pou toujou chèche gen konfyans kliyan yo. Lè w gen konfyans kliyan yo, w ap avanse plis e w ap fè plis kòb. E mèsi avèk ou menm ki te ret pran le tan, le soin pou gade videyo an. M panse ke l ap itil ou, e ni ou menm, ni zanmi w. Mèsi avèk ou menm tou ki te pran tan w de kòmansman pou rive nan fen videyo an. E sa li touche m nan kè m paske m wè ou toujou enterese avè m. E ou menm ki se fotograf, e klike nan deskripsyon w ap wè yon link kote ke m fè yon gwoup pou fotograf yo, ou menm ki gen yon konsèy ou bezwen, ou menm ki gen yon pwoblèm nan kamera w, kote ke ou vin nan gwoup lan avè l, mwen ka ede w, konsa tou yon lòt fotograf ka ede w. Pa bliye abone, pa bliye aktive klòch lan. pou chak videyo m lage, konsa l ap ede w plis e w ap rive pi lwen avèk nou menm. Moyer Design, se ou menm sou Instagram, e abone avè nou, toujou kite kòmantè yo, w ap wè link lan nan deskripsyon an pou w ka rantre nan gwoup fotograf la. Mèsi, m renmen nou anpil, a la pwochèn pou yon pwochen videyo. Si w gen yon pwoblèm jan m toujou ap di l, eskize si m fon ti alonje, si w gen yon pwoblèm ou toujou ap mande m sou telefòn mwen, kòmsi lè w ekri m sou WhatsApp, konsa tou w ka ekri l nan kòmantè lan, depi m wè l, m ap sèlman e reponn ou dirèkteman pou yon lòt moun ki gen menm pwoblèm nan tou pou l ta ka tou gentan jwenn solisyon an osi byen e pi rapid ke posib. Mèsi, mwen renmen nou anpil, a la pwochèn.